Hello mes issus, espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen ankò yon fwa avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se yon story time, ok? Anvan m kòmanse videyo a, kòm mwen toujou di, mèsi ak tout ansyen moun ki toujou la avè m yo e byenveni ak tout nouvo nouvèl moun ki fèk parèt yo. Ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne, fè sa kounye a, abòne, aktive ti klòch lan pou nou pa rate ankenn lòt videyo m ap poste. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè, epitou pataje videyo a avèk yon fanmi w, yon zanmi w, ou p ap regrèt. Ok, n ap pati pou videyo a. Ok, avan m kòmanse story time nan, m vle di nou ke story time sa, se pa istwa pa m, se jis yon istwa yon lòt moun. M ap li l pou nou, epitou m ap bay avi pa m sou li, epi nou menm tou nan kòmantè a, n ap ka bay avi pa nou tou. M panse nou ka gon ti ide de sa, paske gen lòt moun ki fè l e tout sa. Istwa sa, se kòm yon istwa anonim, pa gen non k ap site anyen, jis ap pale tankou e te mwen menm. Donk, nenpòt istwa nou ta wè m rakonte, kòmsi m pa presize nou ke se mwen l rive, e pa mwen pou n joure oubyen si gon bagay, e pa mwen pou n pale mal e tout sa. Ok, paske se yon istwa yon lòt moun, jis bay konsèy pito olye ke nou di dè choz ke moun nan ka blese oubyen avè nou. Ok, m pral li istwa lan pou nou. Donk sa se premye fwa m ap fè l sou chanèl lan. M toujou di sa nan videyo m ke nou ka voye istwa ban mwen sou Instagram, epi m ap rakonte si nou tankou nou bezwen konsèy e tout sa, m ap rakonte l, m ap li l pou nou nan YouTube, e m ap pataje videyo, m ap pataje konsèy pa m tou. Ok, epi pou moun yo tou pataje konsèy pa yo pou ou menm nan ba nan kòmantè a. Donk si nou enterese nou ka toujou ekri m epi m a fè sa pou nou si nou bezwen konsèy lòt moun tou lè ke nou pa gen vrèman le chwa. Ok, donk m pral li l pou nou. Mwen gen 25 an, mwen marye, nou gen 2 timoun, nou gen 5 an ansanm, nou t ap viv byen, nou vin chanje apatman, men gen yon demwazèl ki se zanmi m, ok, byen tande, ban m reli l pou nou, pou n ka byen pran sans sa m ap di an, pou ke nou jis bay ide pa nou nan kòmantè, ok, kijan n t ap reyaji e tout. Sa m ap li an la se fi an ki ekri l, se pa mesye an, pou n pa twouble nan sans, ok. Lè l di nou an, se kòm li menm a mari l, ok, men li menm sa k gen 25 an an se demwazèl lan. Mwen gen 25 an, mwen marye, nou gen 2 timoun, nou gen 5 an ansanm, nou t ap viv byen, nou vin chanje apatman. Men, gen yon demwazèl ki se zanmi m, yon demwazèl ki se zanmi m. Li toujou vin lakay mwen. Pafwa, m konn rakonte l istwa lè mwen ak mari m konn nan kont. Denkou, mwen wè l chanje avè m. Mari m nan menm plis alèz avè m, avè l, ke mwen menm. Yon lè, li te ban m yon apèl sou telefòn mari m nan. Lè m al nan konvèsasyon li menm ak mari m nan, mwen wè yo ansanm e yo gentan fè sèks. Sa ban m anpil pwoblèm, mwen anvi kraze sa. Mwen anvi poze moun swadizan mwen di ki zanmi m nan kesyon. M espere ke nou byen tande sa mwen sot li pou nou an, ok. Deja, swadizan zanmi an, ou pa gen dwa pou ap vin lakay moun tout tan. Se ou ki bay moun abitid. Ke w gen zanmi w, li pa vin mari w, limite w. Li pa gen dwa pou l ap vin lakay ou maten, midi, swa deja. Fò w veye tout ti detay sa yo. E poutèt sa, pou nou toujou konnen ki jan de zanmi n ap fè. Se paske w te fè zanmi sa twòp konfyans ki fè li ka fè sa li fè a. Mari w lan tou, li san respè pou ou menm. Pou m gon mari, li plase a zanmi m sou mwen, li fè tout bagay ak zanmi an. Oubyen tou m ka di, m p ap bay mari an twòp tò tou. Dèfwa, fi yo kòmsi konn pa fè travay yo vre nan relasyon yo. Epi li jwenn tou vid lan, fi an jwenn tou, zanmi an jwenn tou vid la, li konble l pou li. Donk se nou menm fi, mari nou, mari nou se pou nou, se nou ki kòmsi pa kite tou vid pou li al fè tenten deyò, menm ke kòmsi yo ta vin tante l pou l reziste. Nou konprann? Donk se konsa pou nou panse tou. Se pa kòmsi, paske dèfwa ou konn koz mari w oubyen madanm ou al twonpe w. Paske ou pa konble l, ou pa ba li kòmsi sa li bezwen tankou atansyon, lanmou vrèman ke l merite, ke l bezwen, pandan li menm li ka ap ofri w li epi li jis kòmsi pa jwenn li nan ou menm an retou. Ou konprann? Donk fòk nou jere sa. Dèfwa nan anpil ka, se pa fi an oubyen gason an ki gen rezon de koz de twonpri. Se kay ou menm, ou pa fè travay ou, se kay mari an ki pa fè travay li. Konnen ki zanmi n ap fè, pa kite zanmi vin lakay nou. Ou marye a mari w, zanmi w dwe mari w. Deja afè bagay besti, besto, m pa renmen. Mwen menm, pou m gen besti, pou m gen besto, mwen menm ki pou besti mari m, li menm ki pou besto m. M pa bezwen bon zanmi, m pa bezwen, ou se, ou ka zanmi m, men ou p ap pi bon zanmi m ke mari m. Ou pa dwe pi bon zanmi m ke madanm ou, antan palan de gason, ok. Epi tou, nou menm fi, lè nou gen yon zanmi, nou gen tandans bay zanmi an plis, kòmsi pase tan avèk zanmi ke mari nou. Tankou jis paske nou konnen mari nou al travay, nou pa al travay, nou jis al pase tan ak zanmi. Se nou menm ki pou kreye tan pou mari nou. Ou menm mari, se pa travay sèlman, fòk nou toujou la pou fi yo tou, madanm nou tou. Se nou k pou ba yo tan, sinon n ap koz y al fè lòt bagay ke yo pa ta sipoze fè. E sesi nou pral pale yo mal nan, se pa fòt yo, se nou menm ki pa fin konble yo. Donk, nan yon ka konsa, m p ap jije, m pa jij tou. Mwen p ap bay tò avèk ni madanm nan ni mari an paske m pa konn sa kòmsi antanke mwen menm ki madanm nan, sa m m pa konnen si mwen konble l ase. Poukisa pou m ap jije mari m? Oubyen tankou pou m ap di li gen tò paske l twonpe m avèk yon zanmi m? Pou n evite de bagay konsa, si Si nou fè tout sa yo nou dwe fè epi mari a jis al twonpe w konnen on dyab yo voye sou li. Men si nou konnen gen mank nan relasyon an, se si l ap chèche al fè l yon lòt kote. Nou konprann? L ap chèche yon lòt kote ke l ka jwenn li. Si l jwenn li nan zanmi an, se nòmal l a fè l. Si se pa yon moun ki konn panse, ki konn bagay, li di, oh l marye, l pa fè sa, l pa fè sa. Men se paske nou nou fin marye. Lè avan nou te marye, nou te konn fè tout bagay a moun nan, ba l tan nou, tout bagay. Kou nou fin marye, nou konnen nou fin genyen l epi nou pa fè anyen ankò ki pou kenbe relasyon an. Ou konprann? Se tout woutin sa yo ki kenbe l. Menm woutin nou te genyen avan nou rantre nan yon maryaj, se li menm pou nou toujou kenbe e menm plis. Nou konprann? Sa se yon ti konsèy mwen ba nou. Donk, pran l. Paske si ou menm ou pa t konn sa, pran l. Oubyen si li difisil pou fè, eseye travay nan nou menm paske se sa ki ka kenbe relasyon, viv nan kay avèk mari e tou sa. Ok? Deja, lè w al nan telefòn mari w oubyen w wè mesaj yo, de 1, ou sipoze pale a mari w. Sa k pase? Kisa? Si tankou w pa konnen kisa ki koz l al fè sa, oubyen pale avè l, kisa k pase poukisa w fè sa? Sa m pa fè pou ou, sa m pa ba w e tou sa. Poukisa w fè l? M panse se mari an pou poze kesyon avan paske se li ki pa w. Moun w ap rele zanmi an swadizan, ou menm ou ka te pran l pou zanmi men li menm li pa t zanmi w, li t ap chèche yon opòtinite. Ou konprann? Donk evite rantre zanmi nan relasyon nou epi bagay kont moun deyò pa dwe konn menm manman w papa w pa dwe konnen w konnen ke w nan kont a moun ke w renmen a moun mari w oubyen mennaj ou oubyen alò nèg paran w fanmi w pa dwe konnen jere afè w ant granmoun lè w tap renmen avèl la fanmi w fanmi w pat konnen okòmansman non fanmi w konnen aprè ke w fin reponn li. Menm ke fanmi w ta konnen okòmansman, se pa yon rezon lè w nan kont a mari w oubyen nèg ou pou paran w fanmi w konnen. Sa se fè pa. Se moun ou, w ap pale avè l, sa k pa bon, sa ki bon, oke. Ou pa dwe moun esplikasyon. Deja, lè w esplike yon moun pwoblèm ou, li vin wè feblès ou. Sitou nan yon relasyon, l ap wè lè w nan kont a moun, w ap esplike l tout bagay, kisa w bagay, kisa w di, kisa w di l, kisa w pa. Li pral pran tout sa w te di yo tounen kont ou and menm ke w te antò ou pa t antò l ap pale l ap tankou l ap pale sa avèk swadizan mari an oubyen madanm nan li menm li ka pran ou konprann zanmi an pou li menm kòmsi pou l ka pran mari an nan men w li pral pale a mari an se ou wè l ap joure w ou wè l ap bagay ou wè toutan l ap fè kont avè w ou wè kòman l rele w ou wè lè l fache avè w l pa fè manje ou wè tout sa yo pral repete epi l ap Pran kè mesye a. Donk fò nou evite, nou pa timoun piti pou sa pwoblèm nou pou nou pa wè nap rakonte l. Sa moun nan te bezwen konnen. Sa moun zanmi an sa l ye ou pa avoka. Evite esplike pwoblèm nou avèk moun. Ou gen pwoblèm a mari w jere l pou kò w avèk mari w. Ou konprann? Jere l pa al esplike pwoblèm nou a moun. Ok m ka konprann lè yon bagay depase nou. Nou pa konnen sa pou n fè kòman pou n jere sa tankou mari pa vle tande w madanm pa vle tande w temwen maryaj nou ka ede nou e sa k fè lè n ap marye pou n toujou chwazi bon moun ki pou reprezante nou bon marenn bon parenn Se pa marenn a parenn, jan yo konn di l lan. Men menm lè nou sot byen pase, pa pale l avèk zanmi nou, pa pale l avèk pwòch nou. Se premye fwa w tande kòmsi fanmi pran, fanmi, fanm ou pran nèg, mari w nonm ou, byen adan w zanmi w pran l. Donk se la menm choz zanmi, fanmi. Lè w ap rakonte byen moun nan fè pou ou, gon lòt moun w ap, moun ou ka ap rakonte l lan ka panse e mwen k pou te genyen l, poukisa w genyen l, se sa yo k ap pase nan tèt li. Donk se nou menm ki pou fè ki pou fè atansyon avèk sa n ap di devan moun, de moun nou, sa k ap pase lakay nou, sa k ap pase ret la, sa k ap pase lakay nou dwe ret lakay nou. Nou konprann? Donk evite pale afè nou avèk moun, m panse se konsa m ka di. M p ap janm di w al kite mari w poutèt yon zanmi. Si mari w deside chanje, l ap chanje tout sa, men si se yon moun fini, ok, m ka konprann ou ka kite l ale. Epi tou, se pa timoun ki pou fè w ap pase mizè nan yon relasyon. M pa di pou al remarye paske mwen se kretyèn, paske m konnen ke li pa otorize pou marye 2 fwa. Moun nan, nan Bib la li di ou ka kite avèk moun ou twonpri sèlman, men ou pa gen dwa remarye toutotan li pa mouri, moun sa pa mouri. Nou konprann? Donk m pa ap di pou al remarye men kanmenm la m pap soufri nan yon relasyon poutèt timoun. Ok w ap toujou ka wè papa w men si kòmsi m wè w mete zanmi an anfas mwen, w panse m ap rete, m pral pase mizè, m pral kite w ap pran sa fini. Konnen valè tèt ou pou pa kite moun ranse avè w, se ou pou leve tèt ou. Si mari an pa ba w valè, si ou menm ou pa bay tèt ou valè avan, moun pap ba w valè, zanmi an pap ba w valè, mari w pap ba w valè. Donk ou dwe bay tèt ou valè. Tout lòt moun ba w valè. Ou konprann? Donk, m espere nou konprann. Ou menm k ap gad videyo sa, pa bliye kite konsèy pa nou nan kòmantè a tou pou moun sa. And fè m konnen si sa m di yo bon tou, paske nou ka pa dakò avè m. M just pale nan yon sans kòmsi se te mwen menm, se te fanmi m kwa, ou konprann? Ou ka pale avèk mari w pou l eseye chanje sa, evite fè zanmi tou, fè zanmi konfyans, mari w dwe pi bon zanmi w, madanm ou dwe pi bon zanmi w. Donk, m panse se sa m t ap di. Pa bliye bay konsèy nou avèk demwazèl sa, yon jèn dam 25 an ke mari l twonpe l avèk zanmi l, ok? Ok evite, evite sa. Ok zanmi pa dwe ap vin, li pa gen kay, poukisa l toujou ap vin lakay ou? Ok l se zanmi w men kanmenm la li pa menm kont w ap esplike zanmi non. Moun ki dwe konn tout afè w se mari w, moun ki dwe konn tout afè w se madanm ou. Donk m panse se tout sa m t ap di konsènan Story time sa ok donk pa bliye kite kòmantè pa nou konsèy pa nou nan kòmantè a pou moun sa ok pou mwen menm tou m ka li pou m wè kisa nou tap di lòt ok èske nou tap kite moun sa oubyen I don't know èske nou tap toujou zanmi ak moun sa oubyen nou tap gate zanmitay lan e tou sa dèfwa se mari an ki pa gen respè pou madanm li ki koz twonpri e tou sa. Dèfwa tou zanmi yo konn pase limit. Dans les deux cas, jan m di nou an m pa bay ni mari tò ni madanm tò ok paske ka gon bagay mari an pa fè ki koz madanm al twonpe l ka gon bagay madanm pa fè ki koz mari an al fè sa k pa sa ok donk avan kòmsi nou jije yon moun swadizan mari nou oubyen madanm nou eseye konnen kisa nou pa fè ki fè lal fè yon bagay konsa ok donk m panse se la map met fen nan videyo a men zuzu zuzu m yo ok pa bliye kite kòmantè paw like videyo sa si w poko fèl abòne si w poko fèl ok pou fè pati team zuzu ok yeah nap wè yon lòt fwa nan yon lòt pi bèl videyo m renmen nou anpil a la prochèn bye.